Men ni. Sa vle di, kont mwen la li a zewo. Nou menm ki ap di nou kòman kolonn pa egziste, gen yon bagay nou kapab fè. Lè nou lage 120 dola, se pa 120 dola pou nou wè, tande. Se pa 120 dola pou nou wè. Se reyisit la pou nou wè ki ap di kolonn pa egziste, kolonn pa egziste. Ou konn konbyen tan m gen nan Brezil? M gen 1 an edmi nan Brezil. Se ke 1 an edmi nan Brezil pa te ka fè m fè 25 000 ewo, reais. M ap peye kay, m gon timoun, e yon moun ki nan Brezil li konnen ke lè w ap touche 1200 reais, se pa yon lajan li ye, li pa menm rive a 300 dola ameriken. Yon moun ki nan Brezil la demanti m si se manti m ap fè. Sa se youn. Gade wi. Sa se de. M sot chèche l labank menm pou nou, pou moun ki te di m Quadron pa egziste, Quadron pa egziste. Hey, hey. Sa fè twa, 25 000 reais. Sa fè kat, m pa kite l mwen menm. Lè li voye l pou mwen, lè mwen menm m al fè transfè, m voye l sou kont mwen an, m fè transfè bankyè la, m pa kenbe l, m pa kenbe l sou kont lan men m pa kenbe l pou moun. Retire l, kòman m fè yon kont Propans, m retire, m pral mete l sou kont Propans lan pito. M fè yon kont Propans pou mwen avèk mari m, m pral mete l sou li, konn pou kisa? Leta tou, m ap chache tout kote mwen menm. Leta lan Brezil, lè w fè yon kont Propans, ou lage l ladan l, li mete yon ti tchotcho, kòman, on 0.5 oubyen 20, oubyen 1 reais, oubyen 50 centavos la, ou pa bezwen konnen si se nan 10 an, nan 20 an, l ap itil mwen wi, frè m. L ap itil mwen. M pa bezwen konnen. Mwen menm konn kisa m pral fè a lajan Quadron mwen an. M pral bati de, fòk m fè 100 000 ewo ladan l. Fòk m fè 100 000 ewo ladan l. E pa ti reais sa, ti 25 sa twò piti pou mwen. Men ni, men ni, men ni, men ni. Ou konn kisa m pral fè? M pral fè de makèt Ayiti, m pral fè yon òfelina ki ap gen yon ti kindergarten pou timoun, ti bagay timoun ki p ap fè anyen nan peyi m avè l Okay. M tou di nou moun ki kote m ye, moun Okay mwen ye. M pa yon, kòman, m pa afrikèn yo non, m se ayisyèn yo. On ayisyen ki fè lajan nan Quadron, ki pa ka moutre ke lajan l fè nan Quadron nan, se ke moun sa la li pa bezwen rele moun. Mwen menm si w wè m rele w, m di w konsa ke vin nan Quadron, se pou paske m konnen kisa Quadron ap fè. M pa t ap ekspoze m non, men anpil nan nou pa kwè, anpil nan nou se Sentoma nou ye. Ebyen men ni tande. Men lajan Quadron mwen an tande. M pa ayisyen, m pa afriken, radòt, m pa matinikèn, m pa fransè yo, ayisyèn mwen ye. Non pa m se Gertrusmène Nicolas. Non pa m se Gertrusmène Nicolas, m nan Quadron. Mwen nan Quadron, m fè lajan nan Quadron.